Mwen se Amandine Saint Martin, dansez koregraf, ko-direktris atistik Global Hip Hop Haiti e manadjè gwoup mizik rasin Viala. Ane 2025 lan fè Global Hip Hop Haiti 10 an depi l ap travay nan domèn atizay, kote nou ofri de fòmasyon an dans e an akwobasi, e nou kreye de evenman tankou konpetisyon breakdance, e nou reyalize de pyès pliridisiplinè tankou Nou Vanyan, Doba, Mawon, epi Wouj. Men pou 10 an, espesyalman, nou te vrèman vle reyalize yon nouvèl eksperyans ki te vrèman trè anrichisant. Dabò, nou rive fè yon atelye koregrafik kote ke nou ankadre de jèn atis pou yo vrèman aprann kisa ki rele kreye yon koregrafi, kisa sa mande kòm konpetans, kòm savwa teyorik e pratik. Men ane sa tou, nou genyen yon gran gran pwojè ki debouche sou de gran kolaborasyon ke nou ta vrèman renmen kontinye toutolon de avanti sa Global Hip Hop Haiti ap konstwi nan milye kiltirèl ayisyen an. Se Atis Fanm Pote Ayiti. Se yon pwojè ki finanse pa Fon Kiltirèl Karayib e Centre d'Art, kote ke avèk mwen menm ki se direktris de pwojè, ekip la ki se 4 ankadrè, nou akonpanye des artistes féminins nan devlopman karyè yo. Pa egzanp, Bedjoanne Sulface, ki se yon referans nan kesyon enklizyon e emansipasyon sosyal, li vrèman inisye yo nan fòmasyon sou dwa moun epi nan teknik denklizyon, teknik teyorik e pratik denklizyon. E James Junior Celestin, ki se ko-direktè Global Hip Hop Haiti e ki se akonpanyatè, ankadrè nan kesyon koregrafik, kòman pou yo kapab konpòte yo sou sèn, li travay reyèlman avèk yon dansez ki sou pwojè a ke nou ankadre, ki se Alexandre Neerlove. E li kreye yon pyès avèk li ke, jisteman, a la favè de evenman ke n ap genyen pou nou klotire, e le 28 septanm, sou plas Bwaye, ke vrèman n ap gen chans wè tout travay sa yo ki reyalize. E nou genyen kòm twazyèm ankadrè Ronald Vital, ki se metè an sèn, ki travay avèk yo sou kesyon de langaj, fason pou yo prezante tèt yo, e pou nou kapab monte dosye atistik yo. Nou genyen, pa egzanp, yon seri de travay nou fè kòm shooting e prise de vue e monte de videyo biyografik, dekwa pou nou vrèman garni e dosye atistik yo ke nou konnen ki se yon bagay ki reyèlman enpòtan nan karyè yon atis. E li pa fè sèlman travay sa, nou genyen de prestasyon ke nou, de pèfòmans ke nou travay. Li travay pa egzanp avèk Cindy Pierre-Louis, ki se yon komedyèn kontez ki genyen yon kont ke Ronald Vital mete an sèn e ke l ap gen pou l prezante nan kad pwojè a. E nou genyen kòm katriyèm ankadrè, Rony Joseph Batala, ki vrèman li menm li te akonpanye nou nan kesyon mizikal kòm mayestwo tanbou, sitou paske nou travay avèk yon gwoup atis fanm ki se Magounda, ki genyen 3 zan degzistans e ane a, kote ke yo prepare vrèman yon full pèfòmans de 30 minit apeprè, yo abòde diferan ritm e yo prezante ritm sa yo. Nou konnen ke gwoup Magounda ap fè yon gwo travay antanke fanm tanbouyèz nan milye a, e paske non sèlman yo fenk soti 2 mizik ki disponib sou kont YouTube yo, ki sou rit Ibo epi ki sou rit Kadja, men anplis de sa, nan kad Atis Fanm Pote Ayiti a, nou kapab di ke gon volè ki rele Gen Mèsi. Se youn nan aspè pwojè a, kote ke chak atis sa yo, yo gen rekonesans a yon grandèt nan milye atistik la, yon fanm, e swa chantez, swa kontez, swa mizisyèn ki te fè yon travay ekstraòdinè. Ebyen, nan kad rechèch ki akonpanye travay sa, Magounda te vrèman gen chans jiskaprezan gen yon entèvyou avèk Vodoula, e ki mennen nou, piske nou konnen vodou la soti nan Foula Vodoule ki soti anndan Foula Jazz, ki dayè ap fete 40 an lane sa. Donk nan kad rechèch yo, nou wè ke gon pakèt travay ki kapab fèt e de kolaborasyon pou nou kreye yon rezo solidarite pou mouvman rasin nan reyèlman reprann jarèt e pèmèt piblik la, pèp la, pèp ayisyen an reprann gou e ramase patrimwàn ke sa reprezante. E eksperyans ki te vrèman ekstraòdinè ankò sou Atis Fanm Pote Ayiti, se travay sou enklizyon an ke mwen di l Bedjoanne Sulface e dirije. Mwen vrèman rankontre yon moun ki make m anpil, ki se Steve Grandjean, e ki vin patnè pratikman nan kad pwojè sa, ki se responsab Asosyasyon Aksyon pour l'inclusion et l'émancipation sociale, kote ke yo menm yo genyen diferan aktivite ke yo reyalize tout au long de ane a, men yo genyen yon sòt de kozri, konferans sou diferan sijè ki se Koze Moun. E nan kad Koze Moun, mwen te rankontre Melissa Senfa, ki vrèman te pale nou de kesyon aksesibilite avèk moun ki genyen pwoblèm mobilite redwit. Donk, avèk moun andikape yo, nou reyalize ke gen de gran kolaborasyon ki kapab fèt e atis ki sou pwojè a, ki akonpanye nou, ke nou rankontre, ke nou dekouvri, pa egzanp, Maestro Frandy Desinor Raphaël, epi Maestro Kido, ki deja yo genyen yon kou tanbou enklizif ke nou mete sou pye, menm jan yon kou chan tou, yon kou chan vodou ki sou pye, ki trè enklizif tou. Donk nou reyalize ke vrèman atis yo sipoze, atis ki gen andikap yo, gen plas yo nan milye kiltirèl ayisyen an paske yo gen de gran talan. E m ap remèsye tout patnè pwojè sa, Viala, AIES, e Fanm Ayisyèn an Aksyon, Société Haïtienne d'aide aux Aveugles, e Alèv TV ki vrèman ba nou koudmen ekstraòdinè sou pwojè sa, ke l filme tout biyografi yo e ke li akonpanye nou. E m ap remèsye tout lòt kontribitè yo ki, yon fason ou yon lòt, ki ba nou yon konsèy, ki prete nou yon lokal, ki ba nou sèvis, tankou SMS Création, Loli Makeup, Ready Image, Zilex Création, et tant d'autres, Haiti Chaka Dance, e Welele Doubout, ki vrèman fè yon travay ekstraòdinè avèk nou. E m ap remèsye tout kolaboratè sa yo paske pwojè Atis Fanm nan, pèsonèlman, li make m e li tankou yon etap desiziv nan kesyon ke m ap apwofondi, ki se, ki wòl atizay nan kesyon militans ann Ayiti? E ki jan de militans nou vle fè? Èske nou vle rete nan yon kesyon militans wòwòt, jis prezante yon zèv, oubyen nou vle vrèman pote kole, mete men nan travay dwa moun ki ap fèt nan diferant òganizasyon yo? Mwen vrèman dekouvri, nou dekouvri dayè, nan tout ekip la, ke gen anpil òganizasyon k ap travay nan kesyon dwa moun, avèk moun ki an sitiyasyon difisil, moun ki marjinalize, moun ki diskrimine, ke se swa moun andikape yo, LGBT, PVVIH, moun, timoun ki an sitiyasyon difisil, ti granmoun tou. Donk, nou reyalize ke yo genyen, e souvan volè atizay la, yo genyen l nan ideyal yo, paske se yon mòd dekspresyon ki rive vrèman sou popilasyon an e ki ka pèmèt mantalite yo e pratik yo chanje bokou pli rapidman ke lè w genyen pil diskou k ap fèt. Donk, mwen vrèman ankouraje nou swiv travay sa e relanse nou menm jan avèk nou, Global Hip Hop Haiti, nan kesyon e pote kole, milite, goumen pou dwa moun e fè mesaj sa yo pase.